Bonswa tout moun, jodi a la mwen vini pale ansanm avèk nou pase anpil moun ap mande mwen sispann avèk bouch yo. Anpil moun ap mande mwen pou mwen fè de kèlke bagay pou li. Mari mwen pati, li ale travay. Kounye a m di fò mwen jere sa anpil anpil. M rele pitit mwen, kòman ou rele? Eliza. Ou rele Eliza. Eliza, ou ayisyen? Wi, m ayisyen. Depi kilè ou ayisyen? When I was a baby. E sa sa vle di sa w di a la? Lè m te bebe. Ou te bebe pou w fini yon ayisyen? Manman ou ayisyen tou? Wi, wi. E papa ou? Wi. E mwen menm sa mwen ye? Ayisyen. M blan. Non, non. M blan. Non. Ou ayisyen. Vin di mwen sa moun yo di nan kreyòl sa la, m pa konprann pou mwen ka fè sa pou mwen di pou yo. Blan, ban mwen yon priye mari m pa. M wè li di pa janm. Pa janm kite rès what the rest? Oh, my eye, hold on, hold on, hold on. Oh, sorry, sorry. Kite rès manje l pou mwen. Oh, m konprann. So, sa li di la? Kisa moun nan di? Blan ban mwen yon priye mari m. Kisa li di menm? M te di l. Kisa li di m? Kisa li di mwen? Di mwen sa li di. Di mwen, m pa konprann. Di m, eksplike mwen sa li di. Di non, English. Non, kreyòl m pa pale. Oh, oh. Kisa li vle di? Blan ban mwen yon priyè mari m pa janm kite rès